Bonjou, bonswa medam, mesye, selon lè ou tonbe sou chanèl sa. Jodi a nou pote yon kokennchenn videyo pou ou kote nou pral montre w kòman pou fè telefòn ou pran chaj byen vit. Ey zanmi, avan nou antre nan videyo a, si ou menm ou fèk tonbe sou chanèl sa, abòne e pataje, like. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn chak videyo nou lage e kite yon kòmantè pou w kapab di ke ou apresye travay la oubyen ou pa apresye l. Ann ale dirèkteman nan videyo nou pou jodi a. Pafwa ou konn ap sòti, ou pral nan yon vwayaj, telefòn ou dichaj, lè rive sou ou, w ap fè tèt cho, w ap di kèt, kòman m pral fè pou telefòn mwen gen chaj, paske m ap fè anpil tan deyò. Donk, sa konn vin enfliyanse sou ou, ou pa wè kòman telefòn ou pral pran chaj vit, ou ta renmen l rive a 100 pou 100. Ebyen, medam, mesye, jodi a, nou pote yon videyo pou ou ki pral montre kòman pou telefòn ou pran chaj. Lè w met telefòn ou nan chaj, evite itilize telefòn nan pandan l nan chaj. Koz pafwa ou konn fin met telefòn nan nan chaj, ou ap jwe sou li, donk ou ap eseye fè apèl pase, sa rann telefòn ou an pa pran chaj vit. Donk, medam, mesye, lè nou mete telefòn nou nan chaj, nou sipoze kite telefòn nan chaje e pa jwe sou li, kite l senp. E lè sa w ap wè telefòn ou pran chaj byen vit e l ap full rapid. Lè w ap mete telefòn ou nan chaj, se mete l sou mòd avyon. Sou mòd avyon, donk lè sa, telefòn ou an ap gen plis kapasite pou li pran chaj lan pi byen, paske rezon an se ke telefòn nan p ap sone, lè sa a pa gen moun k ap ka rele w e tout apèl yon moun pral eseye fè pase pou rive jwenn ou, yo p ap ka antre sou telefòn nan, donk telefòn nan p ap limen. Answit, li byen pozisyone kote ou mete l la. Pa bliye, lè w ap chaje, lè w ap mete yon telefòn nan chaj, ou sipoze byen pozisyone telefòn nan, gade si chajè a byen konekte, e pafwa gen de telefòn k ap chaje, e si w pa byen ranje chajè a, w ap wè telefòn ou an gen di mal pou l pran chaj. Donk, e lè w met telefòn nan sou mòd avyon, sa fè telefòn nan pran chaj byen vit. Evite jwe sou telefòn yo mezanmi lè n ap chaje yo. Pafwa ou konn wè gen moun e ki mete telefòn li nan chaj, li toujou ap jwe, swa l ap jwe jwèt oubyen sou entènèt oubyen l ap tèks avèk yon moun. Medam, mesye, sa vle di ke lè telefòn nan nan chaj, e moun ki konn eseye fè sa, tankou lè w met telefòn ou nan chaj, ou ap jwe sou li oubyen w ap fè yon lòt bagay kèlkonk, ou sou entènèt w ap fè apèl pase, donk w ap wè telefòn ou ap gen pwoblèm pou l pran chaj. Paske e lè w ap jwe a, li kanpe jan pou e kouran ta sikile sou telefòn nan. E sa k fè tou, e nou wè menm si lè telefòn nan pa nan chaj, e lè w ap jwe sou li, sa fè telefòn nan desann. E si toutfwa ou pa ta ap jwe sou li tou, e ou met telefòn nan lè l fin chaje ou mete l la, w ap wè e pousantaj lan pa desann. Sa vle di ke, sa vle di lè telefòn nan an mouvman, lè m di an mouvman, sa vle di lè w ap jwe sou li, e motè a li menm li fè yon efò, yon efò ki twòp pou li, sa vin koz e li kapab ajite sou motè telefòn nan e anplis sou batri a. Sa vle di lè telefòn ou nan chaj, ou sipoze depoze telefòn nan, ou mete l chaje. Lè sa, m panse ke l ap pran chaj byen vit e li p ap genyen okenn pwoblèm. Yon gran mèsi ak ou menm ki t ap gade videyo sa jodi a. Donk se konsa nou mete fen avèk videyo nou pou jodi a. E ou menm ki fèk ateri sou chanèl la yon lòt fwa, n ap di w abòne e peze ti klòch notifikasyon an pou w kapab toujou jwenn videyo nou yo lè nou lage yo e pataje. Kite yon kòmantè pou w montre ke ou apresye travay n ap fè a, like e se sa ki pral montre ou renmen travay lan. Mèsi bokou e a la pwochèn, rete branche pou yon lòt videyo.